Maten an, m ap bay yon ti konsèy avèk zanmi mwen, komisè Muscadin. Komisè Muscadin, un peu de sagesse dans ta folie. Un peu de folie dans ta sagesse. W ap fè travay ou, byen ke li pa konekte avèk misyon sa k fèt la. Ou mete m nan sitiyasyon maten an, mwen menm, kòm moralis, kòm moun ki lojik, w ap fè m defann lendefandab. Fè travay ou nan tout diskresyon. Si la discrétion est une prudence, monsieur le commissaire, l'indiscrétion est une imprudence. Nou pa nan peryòd pèn de mò. E mwen menm m ap batay pou le retour triomphal de la peine de mort en Haïti. La peine de mort est biblique. Nou pral nan Jenèz, n ap wè sa. Œil pour œil, dent pour dent. La loi du talion. La Bible, le livre des livres, li di gen de zak on moun komèt, fòk li viktim de pwòp zak la. E sa k jistis. Men kòm etan done ke yo aboli la peine de mort, e gen de avantirye du droit, des hommes ki wè pi lwen, ki ap vini avèk des thèses, des arguments pou kore le retour de la peine de mort, an atandan, ann pa fè demagoji. M ba w konsèy lan kòm on frè. Gen moun l ap felisite w, bat bravo, men l pa konn ki danje sa w fè a ka genyen sou fanmi w. E non sèlman fanmi w, sou moun nan kominote a ki se Miragwàn. Paske lè nou lage videyo sa a, 100 fwa ni lwa ki gade l yo, e yo pale, yo pa pè pou yo fè yon revanch, nenpòt machin Miragwàn k ap pase nan zòn nan, epi yo montre w, epi podyab moun sa yo se dè inosan. E kisa k fè sa? Ou konprann sa m di w la? Ki konsekans Guerrier Pierre? Se vedetarya w la. Lajistis pa nan vedetarya. La justice ne vit pas de scandale, elle en meurt. Fè travay ou, pa nan sipèsta. Menm jan m te di avèk direktè lapolis nasyonal la, Frantz Elbé, ou pa ka nan yon kafou danjere, difisil konsa, pou w pral nan radyo, pral esplike estrateji, filozofi batay ou. Lapolis pa, direktè lapolis pa gen tan. On peyi tèt anba konsa, pyeje konsa, on peyi gansterize konsa, ou pa gen tan pou w pral nan radyo 3 zèdtan pral pale travay lapolis nasyonal. Yo ka sèvi avè l pou anpetre w, pou sèvi avè l menm pou tann pyèj pou ou. Evite sa yo. Fè travay ou, e depi l pozitif, l ap rive nan zòrèy Bob, l ap rive nan zòrèy Guerrier, l ap rive nan zòrèy PRR. Lemond ap konnen l depi l rive nan zòrèy boul papa a, pa vre? Donk, sispann avèk jan de show off medyatik sa yo, entèvyouve moun, egzekite moun, li ka on pyèj pou ou devan, pou fanmi w, e l ka menm on pyèj pou moun ka Miragwàn, bis Miragwàn k ap frekante zòn nan. Evite. A chak fwa w aji, reflechi sou konsekans zak ou a ka gen sou fanmi w, pwòch ou, e menm moun ki nan menm zòn avè w. Un peu de sagesse dans ta folie, un peu de folie dans ta sagesse, monsieur le commissaire. Maten an, m ap pral ba nou, m ap pale avèk de twa grenn patripòch, de twa grenn apatrid, de twa grenn nasyonalis de fo zalwa. Yo sou live lan la a, anpil nan yo. Yo nan tout emisyon. Yo sou live pa m nan, y ap sou live midi avèk Jean Mona, y ap sou live entèseksyon, y ap sou live ranmase. Ou mande kilè moun sa yo ofinal al travay. Men se moun sa yo o premye chèf ki toujou pran pòz yo konsène devan pwoblèm peyi a. Men poutan a 40, 50 pousan yo kontribye nan malè peyi a. Izo pa gen viza, l pa vwayaje. Ti Lapli pa vwayaje. Kòman Gougòy pa vwayaje. Lanmò 100 jou pa vwayaje. Men kiyès ki achte zam pou yo? Kiyès k achte minisyon pou yo? Anpil moun wè k ap fè kòmantè tèt anba anba live la. Se yo k ap achte zam pou moun sa, achte katouch pou yo wi. Men fo zalwa sa yo Guerrier, w ap mande poukisa yo pa al travay, yo pa gen enterè al travay. M pral esplike w. Yo gen pousantaj y ap fè sou zam y ap achte a, minisyon y ap achte a, men anpil nan yo se fonksyonè leta. Ou la Guerrier, ou la PRR, epi ki pran pòz pwoblèm peyi konsène yo. Lè m pase lekòl sa a, Chantal, m salye Ogline Pierre, depite Ogline Pierre, timoun yo van te pran tach ki te sou bwa a, timoun yo se anba zo bwa a y al lekòl la. Yo menm, y ap joure dirijan yo tou. Lè m pase imaj lopital jeneral, timoun fot de swen k mouri. Yo menm tou anba live lan, y ap kritike dirijan yo, Guerrier, PRR. Lè n ap pase tou Rego ki debouche, byenke nèg sa fò yo arete l definitivman, paske m pa ka konprann on nonm ap plede achte kouvèti ego leta nan men moun, epi l peze yo, l mete yo sou lanmè, e anyen pa janm rive l. Sa m pa ka konprann bagay sa. M ap mande pou yo arete nèg sa k ap plede achte vye fè sa yo, ap debouche, desoude. Nèg, ou gen dwa pati la, ou kite baryè w, on nèg pase l desoude l, li poup, li rive nan plenn nan, epi ou pa gen baryè ankò. Epi tout moun konnen.